nou pote, nou pote machandiz la pou ou. Machandiz la antre nan baz la e pafwa enpòtan sa. M santi n ap byen travay wi la. Bon sa l ye wi bòs la. M santi n ap byen travay. M renmen sa. Sòlda resan nou ye. Ou konprann? Kounye a la, m pral ogmante pousantaj jan m te konn ap peye nou nan baz la. Wè tit sa a, n ap kenbe l di. Ou konprann? Pou kòb antre nan baz la. Ou konprann? Bon ti machandiz. Sa vle di se yon pitit dyaspora, pa vre? Yes, yes, ou konn sa, bòs la, ou konnen. Se sa yo te rele nou an, bèl machandiz ki nan baz la, ki ateri. Ou konprann? M renmen sa. Sa vle di. Sa tenten an ret la? E kòb ou yo pral fè avè w la? Kòb, kòb yo pral fè avè w? Pil kòb pral tonbe, pa okipe l. Yo pral rele paran l la, pou l bay nimewo paran l, epi pou moun rele l pou yo pote kantite kòb la nou mande a, yo pa pote l kòmsi n ap plen tèt li. Ya, yon bagay konsa gen. Se sa l ye, bòs. Sa k gen rasta? Oh! Sa k gen? Sa k gen? Sa k cho man? Nèg poze la, sa k gen menm? Sa k gen? Se pa de blood ou fin bo ba yo m bay kontwòl men. Sa k gen? Operasyon nan monchè, jis w ap ban m pawòl sou madanm mwen, pou ta madanm mwen. A moun ou te wè l la se kouzen li te ye, jis ou wè m al fè chòk a madanm mwen, fè yon pakèt bagay m pa t sipoze fè. Sa, kraze mesye, mawozo e byen cho mesye. Mawozo non, monchè, bagay pa sipoze konsa. Ah monchè, m konn soti, abitan w ye men, nan mòn ou soti, pa konn fanm men. Non, e pa konsa pou l ye, paske w konn kòman bagay yo ye, jis si w ban m bagay verite, w ap ban m manti sou madanm mwen, Non monchè, tonnè boulèt chen, batiman kraze m ou pa konn fanm. Non monchè, pa di konsa, pa di konsa. Mwen m se yon nèg lari m ye, ou konprann? Se yon nèg lari m ye. Ah, malgre m pran foto, m montre w foto fanm nan ou di konsa manti, bon, sa l di w, sa l di w? Madanm mwen di a moun li te ye a se kouzen li te ye, ou konprann? Se kouzen li ye. Kraze, madanm ou se bon bouzen an, bon penbèch la mesye. Non monchè, e pa pou sa jis. Madanm mwen. Li fè je l chèch wi l di w sa. Fè m fè anpil chòk, anpil bagay m pa t dwe fè, ou fè m eseye fè yo. Oh, tonnè boulèt chan, madanm ou pa moun menm. Si madanm ou kanpe di w se kouzen, nan eta m wè l te a la kouzen, bò plas la chita konsa se kouzen. Ah, monchè ou pa gen fanm papa, m pa ba w manti, ou gen yon lera, ou gen yon zorat nan men w, w ap di se fanm ou gen nan men w, bon bagay menm. Bon, menm pran m pa ta pran sa met lakay mwen, m pa ta menm netwaye tenis nan pye m menm menn. Non monchè, pa di l konsa, pa di l konsa. Jis madanm mwen, m renmen madanm mwen. E madanm mwen menm jis sa w te di m nan, m te eseye avè w a 50 pousan. Men jis, m panse se yon bon bagay verite w t ap jere, poutan sa w t ap jere a se yon ti stil fè sa w t ap jere. E pa yon bon bagay, se yon bon bagay verite w t ap jere. Yo, tan m pèdi m ap regle bagay sa papa. Tan m pèdi, bagay yo ta peye m lajan m fè pou w la wi papa. Fout retire chachè nan tèt sa l gen la. Fout retire chachè nan tèt kaka. Chichi met boudo la. Epi bon machandiz ki tonbe andan geto a la. Yeah. Ou pral jere geto a. Apa la mare min ni bòs la. Okipe l. Ou pral jere geto a an gran jan. Si papa ti manzè pa vin gade, m ap kòmanse koupe zong li, m ap kòmanse koupe tout zong li nèt, m ap degrennen l grenn pa grenn. Apa la twazyèm chèf la. Grenn pa grenn. Ki papa w rele? Ki papa w rele? Wes. Wes. Ou gen nimewo telefòn papa w? Si w gen nimewo telefòn papa w? Ou ka ba nou l? Talè w pral konnen, n ap plen tèt ou, n ap plen tèt ou. Bay nimewo, bay nimewo a, bay nimewo a rapid. L ap rele m. Ou gen nimewo telefòn papa w? Ok, ba li. Bay nimewo a. Men nimewo papa w. Pa gen bagay la non frè. Bay nimewo a. Men, mete, mete, mete. Mete nimewo a. Poze la, m pral rele papa ti pitit la pou kòb tonbe andan geto a. Bay kou sa l ye bòs la, nou bezwen lajan bòs la. Wi alo. Ti pitit ou a nan men nou, m pap ba w 3 jou la, ou konprann, pou kòmante, w ap pote, si w bezwen kò ti pitit la, w ap pote 60 mil dola ameriken rapid. Si w pa bezwen jwenn kò a sou nan raje katchonn nan rapid, ou konprann, pou pote kòb la vini rapid, m pa ba w plis ke 2 jou pou pote kòb la vini epi si w pa pote vini gade n ap pete bal nan tèt li gaye sèvèl li rapid. Ya. Ouf. Se yon bagay m refize kò mwen. Monchè pati depi avan yè, m pa janm tounen. Kounya, lè wè m pa jwenn nan kont li pran lari, li pa di m, mwen menm ki m ap antre la. Jezi. M pa konn wè fi m pa konn lè pral bon. E men lòt ti tonton an pa mache non, may fi rete men l ap rive. M prèske tèt mwen vle fouze, tèt mwen vle eklate a bagay sa. Letènèl o. M santi m bouke, m tout kò m ap fè m mal, m konsa. Dyab. Fache, fache, fache la wi. Jodi a la ou menm 3 jou depi ou pati ou pa janm vini. Oh, gad ki klas moun sa ye Jezi. Pou sa li gen rezon. Li gen rezon men menm si m di nèg la e kouzen m li ye, pa janm te fè bagay sa. Kounya misye ale l ap panse pakèt bagay la. Li panse ke misye pa eskize m vre. L ap imajine yon pakèt bagay, yon pakèt tèt chaje. Bravo Jezi. Tèt chaje. Yon bagay reyèl vrèman. M te renmen avwa sa 50 pousan men m panse se yon bon bagay ke ou t ap regle poutan se yon ti bagay fèzè jis pou te ka kraze fwaye m a madanm mwen. Ras, bon m di w mwen, mwen menm, m fè tripotay. M fè yon tripotay, se yon bagay ki fèt reyèl. M pa fè tripotay, bagay moun ap fè fèzè bagay. Mwen lè m fè m bay moun prèv. Tripotay mwen m pa fè pou granmesi. E tripotay mwen an tou m pa ba w manti li abiye l ban m manje. M pa fè tripotay pou granmesi. Se konsa m fè tripotay patnè. Yo rele m tripotay, m pa nwi, m pa ke yo rele m tripotay. M fè tripotay bagay serye. Ban m di w, ban m di w. Bon yon vay de aksyon m fè a madanm mwen, konprann? Yon vay de aksyon m rive m al fè, e pa bagay m te ka fè menm, konprann? Jis m fin fè bagay la epi m ap panse a sa m fè a. Tèlman w kwè nan fanm nan mesye. Yo, bon, tèlman w kwè nan fanm nan konsa menn. Ah monchè, m kwè nan madanm mwen, ok? M kwè nan madanm mwen, e m toujou kwè nan li, poutan si love you. Se yon stil landjèz love you, konprann? Se yon stil tripotay jis m te ka kite madanm mwen. Gen lè w renmen fanm nan, jis w ap jere ma pawòl, ou te ka pran pa fanm nan. Ou gen rezon avèk tripotay, ou avèk landjèz, ou gen rezon. Paske, ou gen rezon, paske. M ap redi, m kite kote m te a, m vini, m ap kontwole yon bagay pou ou, malgre m ba w foto, kounye a w ap di m soti pou ta se mwen madanm ou. Fanm sa m ta renmen menn. Ban m di w, ban m di w. Sa pa rete di prizon nan ta kache pou sa non. Men stil landjèz la, m ta swete pou ta kite stil landjèz sa, pa jene stil. Yo, m pa ka kite l paske se li k ban m manje papa, m pa ka kite l men li k ban m manje. Jis di yon bagay pou l verite konsa m ap di w la. Si bagay la pou l verite, jis depi yon bagay verite. Jis l ap bon sans, men si w ap jis stil fèzè, stil landjèz, poutan w jis renmen fanm nan sou mwen, m pa janm konn anyen. Sa. M ale pa fè, ah, yow, papa, ou se yon nèg m pa m pa sipoze kwè nan ou ankò, si se yon moun k ap ban m pawòl manti, bagay sa yo m pa sipoze kwè nan ou ankò, se yon nèg m sipoze ba w vag, ou konprann sa m di w la? Monchè, si w te vle patnè, paske sa m te regle a se pou ou t ap bon menn. Non, monchè, jis m panse pou mwen t ap bon, men si m ap kanpe, ou pa sou konn bagay serye, ou ap ban m manti, pakèt bagay, bagay sa yo. Monchè, sa e nan moun dò, m ba w verite a si w vle pou nou aprann. Sa e nan moun dò, te patnè. Monchè, m pa regle bagay pou ou ankò, paske ou pa gen kòb pou te peye m regle bagay pou ou tou. M ap koupe la non. Wè sa m di w la? Chè vouzan, m pa regle bagay pou tout nèg tande menn, m pa tout fè wout mwen. Lè l ap fout grate janm m pa regle bagay pou li menn, koyon. Ye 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 ye! Sa ki gen la kolòn? Poze frè pa m. Nèg poze mwen m pa janm tande w, w ap mete gran may menn. Sa ki gen menm? Ou menm nan lè a non apa, ou konnen. Bon ou konnen nèg Nèg tèlman pa gen tan menn, nou konnen nou tap pale de afè ti fanm nan m di w kite banm nimewo telefòn nan menn. Yeah, m sonje sa, m sonje sa anpil. Bagay malè menn, manzè tèlman bagay menn. Manzè bouje byen nèg gason, m al pase yon moman a manzè, manzè te fouti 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 fouti. Wè m pa menm gen tan menn bagay sa. Pil love tonbe. Pil love menn, ou konnen manzè, manzè gen mari l menn, mari manzè jalou. Epi manzè, manzè di konsa, mari a mèt tchwe l. E mwen avè. Fò l avè w kanmenm. Waw, m renmen sa. Kòmsi manzè gen yon lanmou pou ou anpil menn. Bon m di w, manzè tèlman renmen m menn, m pa ka kontwole kijan manzè. Mesye, pa jodi a e m rete m ap tann li la non menn. Telefòn nan ban m poto wi menn. Yon bagay m pa janm pran nan men moun non menn. Mesye, genlè pou pa m nan p ap janm pase. Ah, men l ap vini. M sove. Men mwen, sa pou te fè? Ou t ap rele m nan telefòn nan. Ou ta di m bonswa anvan, men ou fèk rive sou mwen konsa, se kòmsi yon moun ou pa rekonèt, cheri. M p ap di w bonswa pou sa w fè m nan. Ou fè m ap soufri nan kè m. M pa ka manje, m pa ka dòmi. Ah cheri, m ap di w, tande yon bagay, lang a dan toujou nan kòd men yo pa janm separe. Gon erè ki gen dwa fèt. E ou gen dwa pa ban m yon chans pou m pale avè w, pou nou kapab rekonsilye, men se pa vle di konsa tout zanmi w kontre, w ap di zanmi w sesi, sesi, lòt bò. Gen yon bagay ki pase antre nou menm, antre nou de a nan yon kay. Ou kapab, ant nou de a, nou kapab retranche l. Zanmi pa bezwen vin konnen sa non. Menm vwazin lakay la pa bezwen vin konnen non. Sa. Non cheri, mèsi, m pa kapab ankò. Ou fè m soufri twòp. M pa ka dòmi nan je, m pa ka dòmi nan kabann mwen, m ap soufri, m pa ka manje. Detanzantan m ap panse a tout sa w ap fè m yo. Santi m santi m pa kapab ankò, m pa ka tounen avè w ankò. A cheri, pa di sa. Kounye a, se pa cheri ankò, se mesye. Kounye a, cheri a tounen yon mesye. Non, se ou menm ki lakòz m fè w, m fè ou fè m di w mesye, paske pou soufri ou fè m ap soufri, ou fè dlo nan je m, on dlo k pa janm ka rete nan je m. Ou fè m ap soufri, m ap mache, m ap pale pou kont mwen, moun panse se moun fou m ye, m pa fou. Ou mete m ap panse anpil a pwòp bèlsè m, ou kouche sou kabann mwen, m p ap janm padone w, mesye. Cheri, m ap di w, tande byen, m prèt pou m kouvri erè a m fè a, paske ou ka ban m yon chans pou m kapab pale avè w, pou nou kapab retranche sa. Paske m ap di w, imajine w, pa gen moun ki pa fè erè, cheri. M gen dwa fè erè a jodi a la, ou ka wè demen maten epi ou kapab rekouvri l, ou konprann sa m di w la? Paske se yon bagay ki fèt, li pa t menm panse li ta fèt. Ou konprann sa m di w la? M p ap padone w. Ah cheri, ou ka p ap padone m. M p ap janm padone w. M ap toujou pa w cheri, gade m ap di w. Menm jan avè Da Junior di mete m alèz. Ou konprann sa m di w la? M prè pou m mete w alèz cheri nan sa m fè w la. Poukisa cheri, poukisa? Ou fè m soufri twòp. Ou fè m soufri twòp, pa chaje tèt mwen. Ou fè m soufri twòp. M p ap tounen avè w. Ou pa konn tande lè yon fanm di li p ap tounen avè w, li pran twòp soufrans. Cheri, kisa m ta, m ap di w, kisa m ta renmen pou m ta ba ou pou w ta p ap tounen ansanm avè m? M pa bezwen anyen de ou. M pa bezwen anyen de ou. Sa w di a se Bondye k di l, cheri. Sa w di a se Bondye k di l, se pa Bondye k di l, se ou k di l. Pa kole sou mwen, m pa kapab ankò. M pa kapab. M pa kapab tande l, cheri. Yo menn, m pap ba w manti menn. Manzè tèlman sousye de mwen menn, m pa ka pase yon minit non menn pou l pa rele m menn. Bagay malè nèt, tèt chaje. Toujou ap tèks a manzè, bagay sa yo, rankontre souvan. M pap ba w manti la, bagay, bagay byen m bare nan men m gon lòt ti fanm ankò menn ki nan menm lekòl avè m, bagay sa yo. Sa vle di bagay yo tonbe nan men w kòmsi klasikman frè. Klasikman palan freo, ou konnen tout bagay nan ya. Jan w wè m te, lè m te fin rankontre avè w la, mwen m pap ba w manti, m te pran lari a tout frè m, yo, yon bèl ledi frè. Oh! Yo, m pap ba w manti, pandan ledi a fin pase epi m jis rive sou manzè epi m met may mwen menm kote a, m pran nimewo manzè, ou wè sa m di w la, m pran nimewo ledi a, gade, se may k ap mete sèlman frè m, may k ap mete, sa vle di m bay manzè anpil pawòl, pawòl lanmou sèlman. Pase randevou nou rankontre souvan bay sa yo oh. Sa byen vye non papa. Bon lari a ye frè. Ou pa ka chita yon sèl kote non sèlman. M lage men. Wè m pa t menm panse si m ta fè w la papa. Bon m pa janm wè w m konnen bon m konnen w vwayaje men. Bon nou la n ap brase nan lari a. Nou gen bagay pou n pale men. Nou gen bagay pou n pale. Enpòtan enpòtan. Konnen nèg pa tèlman gen tan men n ap fè mwayen pou nou wè pi souvan men gen bagay pou nou pale frè. Pa gen pwoblèm. Men m lage wi. Yeah respè. Ann tou al ansanm men. Ebyen e sa ye. E la m ap fè. Pa gen pwoblèm. N ale men. Kòman mari w ye? Ban m nouvèl ti eleman ou te viv ansanm avè l la. Li la. Li la. Cheri, m ap di w tande byen cheri. Sonje ti bèl moman nou te konn pase cheri. Non, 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 pa kole sou mwen, m pa kapab ankò, pa anmède m, ou fè tèt mwen fou. Non, non, m pa ka tande pawòl ou. Non, èske se kòm souflèt ou rele pou mwen? Non, non, m pa kapab, m pa kapab, pa mache dèyè m nan, pa mache. Dèyè kiyès pou m mache? Pa mache, m pa bezwen w, m pa bezwen w, al jwenn lòt fanm ou an, al jwenn lòt fanm nan, paske se lòt fanm ou an ou bay valè, mwen menm ou pa ban m valè, ou desann valè. Avan m santi m plis alèz, cheri, ou pa kapab, mesye, pa anmède m. Cheri, tande byen, cheri, èske m met ajenou devan w pou w kapab tande sa m ap di w la? Pa anmède m non, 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 non. M p ap padone w. BM nan toujou. Mete m alèz, cheri, pale avè m, pale avè m, cheri, pale avè m toujou. Non, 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 non. M ap rele polis pou ou wi, mesye. Bonswa. Bon, sa fè byen lontan m ap kanpe la, m ap gade nou pa janm vin jwenn mwen, ki pwoblèm ou genyen? Non, m te jis pran blakawout. M t ap chèche machin, m pa t jwenn machin. M pa ba w manti, ou vrèman bèl wi la. Mèsi. Kòman w ye? Toutan, m toujou bèl. Pa manti, so, ou toujou bèl chak jou, men jodi a ou vin pi bèl toujou. A ou konnen. Kòm mwen la pou kò m, m pa ka lage kò m. Jis mete m yon fason ki trè nice pa se sa. Pa ba w manti, ou vrèman bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Lè m vin la m konn se yon ti zanj k ap vin la, epi lè m gade m wè se ou menm. Ay! Podyab, ti zanj la t ap fèt nan. Ou konnen, pi bèl bagay ki te ka fèt se w rankontre avè w jodi a. M pa ba w manti, m tèlman te kontan gen nou te rankontre, so m pa t konn kijan m te kab atann. Ou two bèl. Mèsi. Ou byen cute. Men genlè e pa sèl mwen menm ou te vin rankontre la non, genlè te sot fè lòt tou wi epi bay kontre pou sa. Non ou konnen, ou konnen se ou sèlman ki fè m plezi. So si m pa t vin rankontre avè w la, so m pa t ap fè yon lòt moun. Ou sur? Wi. Bon, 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 men poukisa ke m ap ba w manti? M pa kwè. Ou menm sèlman. Tèt chaje pitit. Nou pa konn sa k pase. L ap byen pase. Tèt chaje pitit. Manzè gen 2 nèg lè fini li san kò li vin gen li di konsa oh aprè li di konsa oh li gon lòt ankò li fòl fòl plen nèg fòl gen 3 nèg. Genlè yo bal lajan genlè yo fè yon bon bagay pou li pa vre? Pase ti moun nan manje yo ale. Oh yo gen dwa bal kòb pase manzè si yon nèg pa bal lajan li pa tap ret ansanm avèl. Li gen dwa Gason yo tèlman bagay yo poul pran lajan nan men yo tou wi. Wa konprann? Non men nou fè twòp tan nou genlè ale. So m pa ba w manti cheri n ap jere sa so konnen menm mwen m pa te konnen misye tou so li te pran foto a se yon bagay ke m pa t menm atann bagay sa. Ok men ou sonje jou m te di w li pandan m te di w non. M pa t panse si m te ka fè yon bagay konsa cheri. Non pitit, m pa vin pou mwen te w Cheri an nou fè ti mache m pa kwè w ka vin kote m pou nou fè ti mache.